Gen lòt bagay ki enpòtan ankò pou nou aprann nan Python, se ke lè w fè yon divizyon, nenpòt sa ou divize a, rezilta l bay la, l ap yon float. Sa vle di, menm si ou ta gen yon nonb, menm si ou ta sipoze jwenn yon nonb antye relatif. Tankou pa egzanp, an nou efase sa yo. Pa egzanp, si x se 10 epi y se 5, si w pran x ou divize l pa y, ann di x divize pa y, nòmalman l ta sipoze ba w yon nonb antye relatif ki se 2. Men ann gade kòman Python fè l. Li ba w 2.0. Sa vle di nenpòt lè w fè yon divizyon, li toujou ba w nonb desimal. Ou menm ki bezwen fè l tounen integer, kisa w fè? Ou just mete int lan devan l. Lè sa li ba w 2. Li konnen lè sa, piske w mete int lan devan l, li konnen l sipoze ba w yon nonb antye relatif. Èske kounye a, an nou gade, èske w ka konvèti yon string, ou fè yon string tounen yon nonb? Jan nou te di l pi devan, lè w ap ekri yon string, ou sipoze mete gimè, de gimè la. Èske w ka pran string nan, ou fè l tounen yon nonb? Tankou string sa la ki se hello, oubyen string sa la ki se there. Èske w ka fè l tounen yon nonb? Non. Li pa fè sans. Men tankou si w gen x la la ki se yon string, ou fè l tounen string, ou just mete gimè an vin fè l tounen yon string, epi n ap eseye rerun li ankò. Si kounye a m print x, ou ka wè x se yon string. An nou gade ki type, ki tip x ye. Mete type epi x. Li di w str, sa vle di x sa la, li se yon string. Byen ke li se yon nonb, dè ke w mete gimè, l vin tounen string. Men jan de string sa yo, piske li kapab yon nonb tou, jan de string sa ki se x egal a 10, ou ka fè string sa tounen yon integer, oubyen ou ka fè l tounen yon float. Kijan ou fè sa? Menm jan nou te fè l anvan. Ou just fè x, ou just di float, epi ou mete x anndan. Lè sa, l ap fè l tounen yon nonb desimal. Epi ou ka fè menm jan ankò pou integer, e mete x. Kounye a, nou eseye run li ankò. Ou fè x tounen float. Kounye a, x li vin gen pwen 0 a. Epi ou fè x tounen integer. Kounye a, li se 10. Kounye a la, si w al gade tip x, mete type, epi x, l ap di w li se yon, li di m li se yon string la. Poukisa? Paske m pa save li ankò. An nou di x, kounye a li egal a int x. Li ta sipoze di m ke x se yon integer, nonb antye relatif.